Bonjou, bonswa tout moun. Nan videyo sa, nou pral pale w kòman pou plase moun nan bò goch ou nan bò dwat. Ann di ke ou fin enskri nan Kodwon, ou gen pou ouvri binè w. Ouvri binè a, se plase yon moun nan bò goch ou, youn nan bò dwat ou. Se yon travay ki vrèman fasil e se li menm tou ki pral ba ou yon bon fri nan konpayi a pou fè plis lajan. Ok, la, moun sa li fèk enskri, li gen 55 rekonpans Kodwon Reward. Nan bò goch li, 0 pwen, bò dwat li, 0 pwen. Ok. Men depi l fè sa, li ouvri binè l, se premye lajan ke l pral fè nan konpayi a. Ok. Pou nou fè sa, nou prale nan meni telefòn nan, n ap fè sa rapid. Nou prale nan account an fransè. Epi, nou prale nan paramèt. Si l an anglè, l ap setting. Kite l mache, l ap fè yon ti kalga. L ap kalga, ok. La se lè ou t ap fè enskripsyon an, ou te mete email ou, non ou, nimewo telefòn, e zòn kote w ap viv la, tout sa. Da, nan dezyèm riban an, se la ou pral plase moun yo k ap vini enskri anba w la. Ann di premye moun ke ou te pale de opòtinite sa a, li di w ke l ap enskri, ou gen pou mete l nan nenpòt bò, ant bò goch, ant bò dwat. Ok, la a moun sa a gentan enskri yon moun deja, li genyen pou l fè yon lòt enskripsyon pou l mete yon lòt moun. Ok. La a si w bezwen moun ke ou bezwen pou w ap enskri a, se nan bò dwat ou pou l vini, w ap peze nan ti pwen sa a, epi w ap fè save. Li pral ba ou yon koulè vè. Koulè vè sa a vle di ke moun k ap vin enskri a, se nan bò dwat la l ap tonbe. Ok. Konsa tou, si w bezwen se nan bò goch ou pou l tonbe, ou prale nan ti pwen ki di plase sou mon kote goch la. W ap peze ladan l ankò, w ap refè save. Si w pa fè save, li p ap aktive paske sistèm nan p ap konnen kisa w te fè a, l ap rete konsa. Se wè w ap wè w ap mete moun, men y ap tonbe sou yon sèl bò. E depi ou pa ouvri binè a, ou pa fè yon travay. Ok, ou p ap byen demare. Ya. N ap refè save ankò. Ok. Li rebon mwen menm riban. Sa vle di, lè lòt moun nan vini, l ap tonbe sou bò goch mwen. Ok, se tout sa nou te pote pou ou. Apre sa, e pa dèyè, gen kote pou chanje modpas ou. Si w ta bezwen chanje modpas ou, w ap mete ansyen modpas ou genyen an, e ou pral mete nouvo modpas la. Apre sa, ou pral mete nouvo modpas la ankò, mete l 2 fwa. Epi w ap fè save. Se sa nou te pote pou ou nan katriyèm riban an. Pa gen yon bagay ki vrèman enpòtan. Se sa k fè ke nou pa kontinye videyo a. N ap retounen pou yon lòt videyo trè byento. N ap di w abòne pou lè nou lage yon nouvo ti bagay pou ka okouran.